Bon, bonjou frè e sè, mèzami vizitè, vizitez e vizitris. Jodi an, se yon bèl jou li ye la Boston. Ou konprann sa m di w lan, Boston fè bon, li pa fè cho, e m santi jodi an ap yon bon jounen paske, kiyès sa k ap rele m la? Se pa saloprez, tann mwen. Alo? Allô, Eli, ça va? Oui, ça va. Tu vois c'est qui? Oui, c'est Salopreuse, c'est le cuisinier. Comment ça va? Cuisinière, toi t'aimes trop donner des blagues. T'es où là? Je suis à Boston. Pourquoi tu m'appelles? J'ai quelque chose à te dire. Ok, Il faut que je te parle. Qu'est-ce que tu veux me dire? Parlez, parlez vite, j'ai pas le temps avec toi. Waouh. Est-ce que t'es assis là? Assieds-toi, s'il te plaît. Qu'est-ce que tu as dit? J'ai dit, la nouvelle que j'ai à t'annoncer, c'est mieux que tu t'assoies. Si tu es debout, assieds-toi. Et oh, je suis couché. Ah bon, ok, c'est parfait. Donc, tu te rappelles quand tu étais venu en France, je faisais à manger pour toi. Et des fois, tu me payais, des fois, tu me payais pas, des fois... Des fois, je te plumais. Oui, voilà. Ok. Ben, je voulais t'annoncer que j'étais enceinte et là, j'ai accouché. Eh, eh, tu es enceinte et puis tu as accouché? Non, non. Oui, j'étais enceinte de toi, c'est toi le père. Et j'ai accouché. D'ailleurs, là, tu peux entendre notre bébé. Gade de saloprez, j'entends le bébé, mais gade, eh, gade, C'est notre enfant, Eli, tu es papa. Eh, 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 je t'ai quitté France, mezanmi, tann mwen. Oui. Non, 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 non. Kijan, attends-moi, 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 attends-moi. Les bébés sont faits nan 9 mwa, e je pa menm gen 9 semèn epi tu gentan fè le bébé, m pa konprann fanm an Frans yo nou menm. Nou fè bebe nou an sou 9 semèn nou menm. Qu'est-ce que ça veut dire là? Que tu me crois pas? Tu crois que c'est pas toi le père? Men sa c'est impossible parce que les bébés sont faits en 9 mois. Et je pa menm poko un mois que je quitté en France, epi tu dis que tu gentan akouche, je pa menm konnen si tu te gwo vant menm, epi kounye a w ap vin di m tu gentan akouche, je comprends pas moi même. Ben oui, j'étais enceinte et maintenant j'ai accouché. Et maintenant c'est toi le père. Alors faut que tu viennes t'occuper de ton enfant. Non, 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 cette bébé n'est pas pour moi parce que je te mets capote. Comment ça, c'est pas pour toi? Si, c'est pour toi. C'est pas ka pou mwen. Tu me crois pas, ça veut dire que je suis une menteuse. Oui, oui, je pense que tu es mentrice, madame. Je pense que tu es mentrice parce que c'est impossible. Je poko menm gen un mois que je quitté en France et puis tu m'as dit que tu fais un bébé. Tu pas même dit que tu es enceinte pour toi et j'ai accouché. Parce que Non, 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 ça, madame, ça ne fait pas gen sans. Kijan fè tu te gentan ansent pou mwen? Je un mois à Boston et puis tu gentan akouche, m pa konprann. Mais parce qu'en France, on les fait plus vite, parce que c'est pas la même température, c'est pas le même continent, déjà. Madame, ça ne fait pas gen sans, madame. Oh, ça ne fait pas gen sans. Retire-toi de moi, Satan, car il est écrit. Tu genlè anvi mete m sou child support an fransè, m pa konprann ou. Il faut que tu viennes t'occuper de ton enfant, donc moi j'attends, je vais te donner mes coordonnées bancaires pour que tu me fasses un virement, comme ça tu vas m'envoyer l'argent pour l'enfant. Non, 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 je va venir pour faire, non, regardez, je va venir pour faire un test DNA, un DNA, ADN? Oui, ADN, oui, un test. Ça veut dire que tu me crois pas, tu vois, tu penses que je suis une menteuse, tu veux faire un DNA test pour faire quoi? C'est quoi ADN? Oui, je va faire un test ADN, un test EDH, un test, m pa konnen mwen menm. Tu vas faire le test, tu vas pas te faire de test, tu vas m'envoyer l'argent pour m'occuper de ton enfant. Gade, demoiselle, je va venir en France pour je faire le test. Paske mwen, bagay sa enposib pou, mezanmi, ou on mwa m gen m plumen ou tu gentan fon pitit, ou pa menm gwo vant menm tu gentan fon pitit. Gad kijan tu es entrave. Tu es papa, félicitations. Hey, ba, félicitations. Félicitations, mwen menm, je ap vini an Frans pou mwen, je fè un test DNA. Mwen, m poko janm tande on bagay konsa menm. Mezanmi. Wè, manman m te pale m, wi, manman m te di m pa al nan plumen vle vye fransèz, vye fransèz saloprez sa yo. Attends, c'est quoi cette voix? Tu pleures? E pa kòmsi je pleure, non, je juste pa konn kijan ke je va pral okipe cette petite, paske mwen menm, je gentan gon pitit an Amerika, et le maman de cet enfant, mettez-moi si tu as le support, epi tu ap di konsa que tu as un bébé pour moi, et semble que si le bébé pour moi, tu vas me mete sou child support an fransè. M deja sou child support an anglè deja, kounye a tu vas me mete sou child de la support. Mais ça, c'est Madame, ne te grigne ton dent pa mwen menm. Non, non, gade demwazèl, je pa konprann sa paske m te, se la lòt mwa pase m plimen w epi tu ap di ke tu gentan fè yon pitit. Ou potko, kijan. J'étais enceinte et j'ai accouché. So, konbyen tan w fè a pitit sa nan vant ou? Ou fè 3 semèn? Ça te regarde pas. Ou fè 3 semèn avèk pitit sa nan vant ou epi ou gentan pouse l? Ben oui. Mezanmi, gad kijan fanm fransèz yo dwòl papa. Kounye m pral oblije tounen an Frans la, m al fè tès DNA, tès ADN, tès EDH. Parce que l'enfant a besoin de couches, elle a besoin de lait, il a besoin de tous les trucs, donc il faut que tu viennes vite. Non, mwen menm, je gentan gon pitit an Amerika deja, je gentan gon pitit fi kounye a. Comme, quel est le gender de ton bébé? C'est un garçon. Kijan, mwen menm, kijan bagay sa fè posib la? D'accord, donc moi je t'attends, tu me dis quand est-ce que tu viens pour commencer à me donner Men m pa konprann l'argent pour m'occuper de ton fils. Kilè ke tu te gentan gwo vant la pou tu gentan fè pitit, mezanmi. Fais-moi tande le bébé, fais-moi tande le bébé. Ah, il s'est endormi là. Je suis sérieuse, il s'est endormi. Je te entends le bébé tout à l'heure et puis je veux FaceTime moi, FaceTime moi, video call moi, paske sa se mwen menm, je pa konnen, je bezwen wè si le bébé, si le déchet ressemble avec moi. Oh, il s'est endormi. Il est trop mignon, il est trop mignon, il est plus beau que son papa. Ah, il te mèt pi bo ke son papa, paske mwen menm, se pa mwen menm ki papa l, mwen menm, je ap vin fè le test de DNA, le test EDH. Non, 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 non. Test EDH, c'est quoi EDH? Tès menm bagay yo, tès DNA, tès DAN, tès, m tcheke mwen si pitit lan pou mwen, madam. Je t'attends, quand est-ce que tu peux venir là? Fais vite, fais vite, prends ton billet, viens vite là. Ok, je vais venir, je vais venir, mezanmi. Oh. Attends-moi, je vais appeler ma mère. Attends-moi, je vais te rele back, ok? Pourquoi tu vas appeler ta mère? Parce que je dois dire ma mère ça, pa mwen menm, oh, je dois dire mon maman ça. Ta maman. Gade, demwazèl, pa vin korije m la, ou deja vin fè manti sou mwen, di konsa ke tu es grosse, tu as un petit pour moi, m poko menm gen on mwa m plimen w menm ki te an Frans, e w ap vin di, c'est mon pitit, mwen menm, m pa konprann bagay sa non, bagay sa dwòl, but m ap vin fè tès EDH la, tès DNA an. Des capotes parce que toi, t'aimes bien faire les choses, t'aimes bien faire les trucs et tout, et puis après, quand il faut assumer, il y a plus personne, hein. Tout d'un coup, c'est pas toi. Oui, c'est toi. Moi, je t'ai pas forcé, hein. Non, je te met kapòt, men tu galè te fè tou nan kapòt lan. Elle était expirée. C'est moi qui te l'avais donnée, c'était expiré, tu te rappelles pas? Oh, so tu te fais exprès pour faire un petit avec moi? Non, j'ai pas fait exprès. Quand j'ai donné la capote expirée, bon, c'est expiré depuis 2012, mais sinon, c'était pas fait exprès. Oh, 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 oh. Konsa, tu es un salopreuse? Ah, mais ok, tande salopreuse. Oh, oh, au revoir, je vais raccrocher sou ta figi, j'arrive, salopreuse. Mezanmi, nou wè sa k rive m? Nou wè sa k rive m, mezanmi, nou wè sa k rive m? Gade, m byen kouche la Boston, jodi an fè bèl deyò an, epi m ap pale avè nou la, epi saloprèz lan, kote l soti, li di ke li fè yon pitit pou mwen, men kijan fè bagay sa posib? M poko gen on mwa m plimen fanm nan non, li di m li gentan fè yon pitit pou mwen. Oh, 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 oh. Ban m rele manman m, ban m rele manman m, paske sa n se pa posib mwen menm, oh. Ah, mèsi paske nou gad videyo an. Epi pa bliye abone sou chanèl mwen an, kote nou wè l make subscribe lan, make sure ke nou al subscribe sou chanèl mwen an. E lè w fin subscribe, w ap wè ti klòch la parèt, m kwè ti klòch bagay ki fèt kòm se yon klòch lan, klike sou li pou chak tan m poste yon videyo pou YouTube ka di w baw, Ilay lage yon videyo pou w pa janm rate videyo Ilay yo. Nou konn sa m di w lan, Ilay li ye, Ilay l ap toujou ye. Nou konn bagay yo deja. Bon, nou wè bèl ti foto sa avèk bèl ti botay ki nan kou m nan? Botay sa se mwen menm ki fè l. Nou menm tou, si nou vle botay sa, se yon drapo ayisyen botay li ye. Nou menm tou nou ka al achte l nan elishamadesigns.com. Sa se website mwen, m ap mete l nan description an pou nou ka klike sou li pou nou ka al sipòte chanèl YouTube mwen an avèk mwen menm. Achte botay sa, mete l, epi Ilay li ye.